Mwen retounen ankò nan yon lòt ti videyo ankò, mes amours. Mes amours, kisa mwen pote pou nou jodi a? Jodi a mwen pote nan bòl nou, mwen pote nan dyakout nou. Kòman nou ka leve fen dane sa? Kòman nou pral pase 31 desanm sa? Mwen swete pou nou tout wè l. Ni sa k fanatik mwen, ni sa k pa fanatik mwen, ni sa k abòne, ni sa k poko abòne, mwen swete pou nou tout wè fen dane sa. Ebyen nou tout konnen son fen dane k pral antre. Kòman nou ka enjoy nou? Sèlman sa k pa konn, sa k pa gen planin mete planin nan kò nou. Paske nou konnen fen dane gen anpil moun k ap fè bagay pou yo fè bagay pou yo ta leve tout ka premye janvye y ap fè bagay. Paske se pa tout moun ki gen chans ki wè 2020 sa. Ok? Se pa tout moun ki pral gen chans pou wè 2020 sa. Valè frè nou kale, valè sè nou kale ki pre, ki te pre nan fen dane sa, ki pa wè 2020 an. Ebyen, ou menm mes amours, ki konnen ou gen yon nèg ki pa asire w, asire w. Paske dènyè jou sa nan ane a, l ap pote anpil malè, ap gen anpil bat chat, ap gen anpil, anpil pan kabann, ap gen anpil leve pye, paske mesye yo pral ba nou plezi medam yo. Paske nou gentan konnen nou pa p janm ka di mesye yo nou pa kapab, paske se yon fen dane li ye, si n fè kè nou kontan, fò nou fè kè l kontan pou nou ba l tout sa l gen bezwen, ba l dènyè arèt ti kè a, paske nou konnen se yon fen dane li ye, nou pral chanje amitye nou. Amitye nou pral chanje. Kisa nou bezwen chanje? Nou menm ki gen mari nou, petèt yon jou ka leve ki ka gon diskisyon nan fwaye nou, ka gon kont, nou ka di cheri, mete mari nou chita, cheri, se yon fen dane k pral antre, men demen premye janvye 2020 antre, mwen swete pou tout sa nou te konn fè a, m swete 2019 la ale avèk tout, pou nou leve nan yon pi bèl vi, epi tout sa nou pa t reyalize nan 2019, 2020 fò nou reyalize yon bagay nan vi nou kanmenm. Ok pou nou reyalize yon bagay nan vi nou. Non sèlman chita pou nou di cheri jodi a m bezwen fè bagay nèg la ka parèt tou, li ka di nou cheri jodi a m bezwen fè bagay nou ouvri pye nou nou bay nèg la e menm jan tou nou ka mete nèg la chita pou nou fè nèg la konprann cheri nou antre nan nou pral antre nan yon nouvo ane nan 2020 nou pral antre M ta swete cheri si nou pat gen sa nou ta renmen nou genyen, si nou pat gen sa m ta renmen nou genyen, nou ta renmen travay avèk swè nou, avèk kouraj nou pou nou reyisi yon bagay nan vi nou. Ok? Pou nou reyisi yon bagay nan vi nou. Paske nou nan yon vi, nan yon vi chak moman yon ane, yon ane antre, yon ane ap fini, ou pa reyalize anyen. Kisa, kòman w santi w? Kòman w santi w? Hein 2019 pase, ou wè w ane a fini vre, dayè ane a deja fini, ou wè w pa reyalize anyen nan vi w, kòman w santi w? Kòman w ap viv? Ou pa viv avèk yon strès? Paske nan chak ane k ap antre, dènyè mwa k nan ane a ou ta sipoze di mèsi Jezi mete jenou atè pou di Bondye mèsi pou sa w fè m fè pou ane sa, mwen swete ke ane sa k ap antre a la pou m fè plis ke sa m te fè nan ane k sot pase a. Ok Se sa pou nou toujou mete jenou nou atè. Paske mwen menm nan ane sa a, m ka di nou ane a fè yon siksè pou mwen. Ane 2019 sa a, li pote yon siksè pou mwen. Fanmi m pa malad, pitit mwen pa malad, mari pa malad, fwaye m viv pase byen, ke mwen travay, mwen reyalize, m antre, m antre, m antre pitit mwen bò kote m, e jouskaske m ap miltipliye ankò pou m pran yon lòt ankò nan ane 2019 la, malgre ane 2019 la m pa di l ap gentan la, men m swete an 2020 an, premye ane nan 2020 an, mwen swete l ap la. Ke Bondye beni m, ke Bondye fè m gras. Fò m met jenou m atè 31 desanm pou m di Bondye mèsi, pou m di Bondye ban m plis fòs pou m travay, pou m wè nouvo ane sa k pral antre a, kisa l pral pote pou mwen, e m pase yon ane m pa gon fanmi m ki mouri, sa k fè m pa di m pa t reyitye nou yon lanmò nan ane sa, se paske m te gen yon bèlmè m ki mouri, apre m vin gen yon fanmi bò manman m ankò ki mouri nan bagay manifestasyon ki fè m ka di nan ane sa m te pase yon ti moman strès. Ok. Men ane a tèlman pase byen pou mwen, li vini byen pou mwen, mwen di Bondye mèsi, menm ke Bondye pa fè m pase pi wo pase sa, Bondye pa gen anyen pou l fè, pou l ta fè pou mwen plis ke plis ke sa l fè a. Ok? Menm ke nou, m konnen nan fen dane sa, nou tout pral enjoy nou. M konnen sa, nou tout ta renmen bay mari nou bèl ti poz, nou tout ta renmen byen fè bagay, nou tout ta renmen byen bagay. Men e konsa tou, lè l minwi pou nou sonje tou, pou nou met jenou nou atè, pou nou di Bondye mèsi, Paske Bondye fè nou wè yon si bon ane, yon si bèl ane, di Bondye ke m ta renmen fè plis ke sa m fè, oswa sa m poko fè, m ta renmen 2020 an pou m fè l. Bondye ap pase avè w. Bondye ap beni w. Bondye ap fè w gras. Ok? Bondye ap fè tout pou ou. Paske pa gon moun ki ta panse, tankou mwen menm jodi a m chita, m ap panse, m di lè m te timoun m te tande 2020, m pa t janm konn sa k te rele 2020, m te toujou di Bondye fè m wè 2020 non, fè m wè 2020 non, m te toujou ap mande Bondye sa, men Bondye fè m, malgre m poko wè jou a non, pa gen anyen k ka di la, m ka al dòmi la m pa leve. Men ki si Bondye ka fè m wè 25 desanm nan, se pa 2020 an l pa ka fè m wè, pa 31 desanm nan l pa ka fè m wè. M ta swete nou tout ki la ta di ke Bondye pase avè nou, ke Bondye beni nou, pou nou tout di Bondye 2020 an la, Bondye pase avè nou byen, pou nou tout t ap kontan sou live la, oswa pou sou chanèl la, pou nou tout ta di Jani Kreyòl, nou tout ap fè kòmantè, men sa Bondye fè pou mwen, men sa Bondye fè pou mwen, Bondye beni m, li fè m gras, Bondye fè plis pou mwen. E mwen menm avan ane 2020 an fini, mwen ap pale ansanm avè nou, m ap di men sa Bondye fè pou mwen. Gen bagay mwen poko ka di nou, men gen bagay ki rete sekrè, men gen bagay nou konnen m pa ka kenbe sekrè avèk nou, avèk chanèl la. M p ap kenbe anyen sekrè paske chanèl la se chanèl vi m li ye pou m esplike nou kòman vi m te kòmanse, kòman l ap fini. Premye videyo m te fè se sa m te di nou. Men gen bagay nou oblije kenbe yo sekrè men jou yo devwale, jou yo fèt m ap devwale nou tout m ap di nou jounen jodi a men ki kote m ye. Ok Nou la pou nou tout ede m priye, nou la pou mwen menm tou pou m ede nou priye. Paske nou tout ki la se zanmi m nou ye, se fanmi m nou ye, mwen fè yon fanmi avè nou, se nou k pou ede m grandi chanèl la, se nou k pou ede m fè chanèl la. Ebyen mwen swete nou menm jan nou ka sonje pou nou bay ti poz 31 desanm Yon nouvo ane pral antre nou konnen gen moun kap kòmanse jouska 10 zè ki ka fini jouska minwi pou yo wè 2020 an pandan se tan yap pran ti poz yo. Nou konnen m pa ka pa lage ti bagay nan kay la pou nou ok. M konnen fòm lage ti plezi nan kay la paske m konnen nan moman sa la tout moun klere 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 tout moun anfòm tout moun bèl sou sou Facebook lan tout moun bèl sou YouTube tout fanatik mwen yo m santi tout fanatik mwen yo fre anba videyo yo, yap kòmante videyo yo, yap like videyo yo, yap envite yon manman, yap envite yon papi, yap envite yon fanmi, epi vin gade ti videyo nou tout nou gade wè bèl ti zong mwen, ok, mwen fè ti zong mwen, mwen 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 netwaye ti kòm, mwen mete ti kòm fre, m pran ti teni, ok, men ti teni mwen pran, paske nou konnen m pa ka pa moutre nou, Kijan mwen abiye ki ti teni mwen pran. Sa se ti teni pam m pran aswè a. Ok. Sa se ti rad pam mwen mete. Se sa mwen renmen se sak fèm plèzi pou m te mete. Paske fòk mwen moutre fanatik mwen yo kòman Janine Kreyòl ye. Ok. M konnen nou tout la nou tout anfòm nou tout bèl jodi a. Tout moun gade se ti li titi. Tout moun ti zong tout moun klere. Pou moman 25 desanm kounya nap tann 31 desanm nan. Ebyen se ti video sa mwen te pote pou nou nan kay la mwen swete pou nou tout enjoy ti video yo tande ti video yo enjoy yo epi banm yon like epi kite kòmantè epi abòne avèk chanèl la Envite manman w, envite fanm ou pou vin tande Jane Kreyòl k ap bay plezi. Nou konn Jane Kreyòl lè l ap pot plezi, li pote plezi nan kay la. Epi mwen di nou, pase yon si bòn 25 desanm, yon si bòn Christmas, epi fete avèk manmi, fete ak papi, a tout zanmi nou, a tout pitit nou, mari nou, epi m swete nou bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt, epi yon gwo bizou, mwa, tchaw.